two, one, two, ah. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Ah. For the longest every woman in the party, and you want it on me, oh, she can have it, yeah. Right back on top of me, yeah. And if you think you will get away from me, you better change your mind. You're going home, oh, oh. You're going home with me tonight. Let me hold you, girl, caress my body. You got me going crazy, oh. Turn me on, turn me on. Let me hold you, girl, caress my body. You got me going crazy, oh. Turn me on, turn me on. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Ah. Bon novanm. For the longest I've been jamming in the party, and you want it on me, push me. Right, get that part of me, yeah. But if you think you were gonna away from me, you better change up. Vandredi 23 novembre 2018, bonswa Ayiti, bonswa lemond, bonswa Brezil. Caress my body, you got me going. Alors, je m'excuse, puisque nou te gen yon ti pwoblèm teknik. Let me hold you. Jodi a, nou retounen back pou nou fè yon ti enjoy nan peyi Brezil, show Samy en live, avec l'homme qui fait la différence, hein. L'homme qui fait la différence au micro d'or. Bonsoir, bonsoir. Bienvenue à bord. Bienvenue dans votre show. Ok. N ap demare show avèk empereur de Trouble Boy. Vèsyon sa sou nouvo album ni. Se dezyèm album mesye a. Chè live la. Pral anvayi lemond la. Pral nan peyi m pou yo. Nou demare konsa, sa n te vle pase, e pa li k pase, men n ap fè sa. Sal machin mwen direksyon nan nò. Kap Ayisyen cheri. M pap ban manti, m sot nan peyi m pou yo. Ayisyen cheri. M ap kondwi tèt frèt, m pa nan fè vitès. Pa lapèn. M ap tande mizik, m ap retire estrès. M pase pa laplèn. Pou ki yo lè mande m kote m ap bay, li vle al avè m. Te gen pou m te pran maks, dòmi twonpe m, dòmi al avè m. Wout nò gen danje, 60 000 alè, m poze m tèt frèt konsa m jere kou blan. Lè m rive Monwi, m poze m tèt frèt, m just fè on apèl rapid vit, m rele Woubann. Asèt anbisal di m jere pou bann. Piman anraje dlo sa, jere l tou banm. Pa nan pale anpil, m p ap di pil mo yo. 10 heures passées de 35 bonnes minutes dans tous nos studios. Bonsoir Brésil. Bonsoir Guyane française. Lè bouda fache, tonnè boule m kote chi. Big up tout gran baz ki byen konekte aswè a. Sa se zanmi pa w la, Jean-Paul Samuel, l'homme qui fait la différence, hein. Nou reback. Mezi lajan w, mezi wanga w, mezi tanga w, cheri mezi bouda w. Mete moun sou ou pou yo pa gad anba w. Lè w fin tonbe yo pral di gad eta w. Rele manman w oubyen rele papa w. Pa gen pèsonn ki pral lonje men ba w. Adje, m al kot Sen Michel. Pa bliye dezyèm album mesye sa rele N pral nan peyi m pou yo. M a gade yo ak gran je. Gen 15 vèsyon sou li. Prezans kan kòk lenbe lè pou m antre. Lenbe ba lenbe nou la n ap kenbe la nou bite n pa tonbe. N ap kenbe la, fon lòt kalkil. Lè m rive lakil, pa ka gen dèy paske m gentan pran dèy. Pa gen bri peta, pa gen bri bal. M antre dirèk anndan la. Share live la silvouplè. Jean Bart Samuel en onde, l'homme qui fait la différence, hein. Ban m fon lòt ankò, on boutèy byennèt, on pa fè rèv dò. Ou panse w ka manyen m, pa fè rèv dò. Ayisyen m ye, sa p ap ka pase. Lè mòn gen mòn, sa p ap ka mache. M konn jete dlo, m konn bwè kafe. Rele di m ap vini, fò m konn sa k pase. Oh, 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 oh. M pral nan peyi m pou yo. Oh, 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 oh. M pral lakay m pou yo. Èske m te manke w, hein? Ebyen, n retounen back. Magic touch. 10 è pase de 37 bòn minit dans tous nos studios. Bonswa Ayiti, bonswa lemond, bonswa Brezil. On me nomme Jean Bart Samuel, l'homme qui fait la différence au micro d'or, jan ke nou toujou renmen di l. Aswè a nou retounen back. Konbyen moun nou te manke? Konbyen moun ki te manke nou? Èske w ta renmen n kenbe? Pataje live la. M ta renmen jwenn 100 moun aswè a. Sèlman pou aswè a. Epi lè m retounen demen, pou m pase a 200 moun. Lè konsa n ap wè m chak jou. Ebyen nou konnen lari a cho, gen anpil aktivite k ap mennen. Rapidman n ap kontinye avèk show a. One, two, one, two, ah. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Ah. Show Samy an back. Share live la pou nou silvouplè. Right back on top of me, yeah. And if you think you will get away from me, you better change your mind. You're going home, oh, oh. You're going home with me tonight. Let me hold you, girl, caress my body. You got me going crazy, oh. Turn me on, turn me on. Epi pwofite pran poul sa, chak lè n tande son sa, konnen ke m nan kay la. Chak lè n tande vèsyon sa, konnen Jean Bart Samuel li menm fè aparisyon l. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Chante! Ebyen rapidman, medam, mesye, pou n demare avèk show a ankò, nou pral tande Barikad Q, BC, Lib ou Lanmò. Kiss me, squeeze me, hug me, hug me, kiss and caress me. Mesye yo ki anonse album yo la, nou konnen BC pran anpil tan avan ke li rebalanse. N ap big up Rigan, n ap big up bòfrè Johnny, depi Chili, moun Chili nou yo ki byen konekte avèk nou, ebyen, mèsi pou fidelite nou, mèsi paske nou toujou avèk mwen nan tout moman ke nou toujou ap mande Samy kote show a, ou pa ka bay vag konsa, ebyen, nou rebak. M ap envite n tande Lib ou Lanmò de Barikad Q, share live la silvouplè, si toutfwa ke nou ta renmen m rete avèk nou chak jou, hein. La kreyasyon lòm te fèt pou l viv byen. S on apelasyon ak tout Ayisyen nan tout kwen. Mobilizasyon li lè pou n pran desten an men. Lè n te pou n rasanble li lè li tan pou n revòlte. Viv ou lanmò, viv ou lanmò. Se pou dwa nou, peyi nou, nou dwe pase a laksyon. Viv ou lanmò, viv ou lanmò. Se pou istwa nou, chwa nou, pa lòt ke revolisyon. Viv ou lanmò, viv ou lanmò. An nou mete grenn pou nou kase chenn ke nou gen nan plenn. Viv ou lanmò, viv ou lanmò. Ey, plis ti moun pa gen ki two plase yo si 7, 8 te vant. Pase yo pèp la te an kòlè, l met aksyon devan pou l te pale yo je kale yo tèlman vòlè yo fè tankou se pa te yo sa di se sa Pòl di Pyero Jak di Pedro k danse. Barikad Q. Yo èske w ka di m sa w fè avèk lajan? Lib ou lanmò, swa ke nou lib oubyen nou mouri. Nago, twòp pale man. Samy Andaros. Pale lanbè. Twòp abolotcho. Big up Larousse. Twòp ti sousou. Mon frè Billy, big up, big up. Grangou, twòp aziray, twòp salte, ide lougawou. Kounya li lè pou n batay kont tout koripsyon. A wi li tan pou yo wè nou pran pozisyon. Chèf deta, chèf deta, lè n grangou n pa jwe. Chèf deta, chèf deta, lè n grangou n pa jwe. Non n pa jwe, non n pa jwe, non n pa jwe, lè n grangou n pa jwe. Viv ou lanmò, viv ou lanmò. Se pou dwa nou, peyi nou, nou dwe pase a laksyon. Viv ou lanmò, viv ou lanmò. Se pou istwa nou, chwa nou, pa lòt ke revolisyon. Viv ou lanmò, viv ou lanmò. An nou mete grenn pou nou kase chenn ke nou gen nan plenn. Lib ou lanmò, Show Samy Andaros. Di nou kisa sa vle di. Sèl jèn animatè ki gen nan Brezil la, malgre bagay yo pa fasil, men nou la pi rèd. Bagay yo piti, ti malere k ap soufri. Pandansetan n ap peye taks, se pouvwa n ap anrichi. Gad kòs yon kapital ki pa gen lopital. Ensekirite, moun ap tonbe, bagay sa pa nòmal. Y ap gaspiye lajan nan kès leta lontan. Pou pèp la batay pou chanjman, poutan bagay yo ret menm jan. Nou di se twòp atò, nou pare pou lanmò. Rele aba. Anba koripsyon nou pap pran nan pawòl ankò. Edikasyon se lò, fòk nou fè plis efò. Konstwi lekòl, inivèsite, nou vle yon demen miyò. Gade byen w ap wè, se nou k toujou vote valpa yo. Aprè se menm nou menm ki pran lari k rele aba yo. Yo bay pèp manti, yo di y ap fè pase vwa pa yo. Aprè sistèm nan toujou ba nou kenbe menm kay. Fè vim. Vye pwomès sa yo se plede vòlò mete vès nan fè move dil yo fin vann. Nou salye zanmi Etazini yo, zanmi Chili, zanmi Giyàn Fransèz. Ak li sousou yo figi moun ki se toutous yo. Ti gwoup fanmi k ap souse peyi a depi se pou bous yo. Pou n revòlte, pou n rele chalbare, pou sa chanje pou lavi malere. Viv ou lanmò, viv ou lanmò. Se pou dwa nou, peyi nou, nou dwe pase a laksyon. Viv ou lanmò, viv ou lanmò. Se pou listwa nou, chwa nou, pa lòt ke revolisyon. Viv ou lanmò, viv ou lanmò. An nou mete grenn pou nou kase chenn ke nou gen nan grenn. Viv ou lanmò, viv ou lanmò. Esklavaj moun ap fè sou lòt moun se yon fenomèn, yon fenomèn ki te toujou egziste nan limanite e yo te pratike nan tout sivilizasyon. Sa se Izo. Ke zansèt nou yo pami premye gwoup moun ki te bay libète. Konbyen peyi. Share live la silvouplè. Nan lemond kote n revòlte esklav pèmèt nou te kreye yon leta. Cho sa menm li ye. Avec l'homme qui fait la différence. Leta k te gen respè ki pa t kreye pou koudeta. Pèp ayisyen n pa dwe bliye ke nou se yon gwo patrimwàn. Nan zafè dwa moun sou latè sa dwe ret grave nan memwa. Manifestasyon pasifik tout moun konnen sa. Big up Larousse depi Ayiti. Fè ti cho sa. Le monde branché, le monde branché. Ayiti, Ayiti. Que vive Haïti! Ok, jan ke n ap konstate a, medam mesye, se cho Samy an ki rantre lakay nou aprè yon nonb de tan silans. Mèsi paske chak grenn nan nou e byen konekte avèk nou malgre jan nou konnen peyi nou ye, men nou la, n ap toujou la, n ap pot plezi. Epi toujou voye zye sou moun ki nan antouraj nou. M ap raple nou non an pou moun ki apèn konekte, non pa m se Jean Bart Samuel, yo rele m Nèg ki fè diferans. Cho sa, se youn nan gran cho ki gen nan dan peyi Brezil. Gen anpil lòt cho wi, men se aprè cho sa. Malgre n fè anpil tan silans, men n toujou number one. Paske se moun k ap fè l la number one. Epi yo di piti a gon vokal. Si w renmen sa k ap fèt la, share live la. Epi si w ta renmen fè pwomosyon pou sa ke w ap regle, kèlkeswa kote w ye, atravè le Brésil, atravè le monde entier, pardon, ou kapab sponsorize nou. Big up Frero Billy, Daniel Philippe. Epi n tande son sa, mèt beton ateri. Se youn nan piti k ap vini pami gran yo, pral konte pami gran yo. Pipo, Pipo, share live la. Epi medam mesye nou konnen aprè vèsyon Barikad Crew a, Lib ou Lanmò ki anonse albòm nan. Ebyen rapidman n ap rive nan Wendyy li menm tou ki anonse nouvo albòm ni pou 27 desanm nan yon gran konsè. Ebyen ki te lanse premyè vèsyon an, Ayibobo, non pa premyè, men ki se youn nan ki anonse l. M ap envite nou tande, se youn nan mizik ki kapab fè nou pran konsyans etanke Ayisyen pami tout sa ke n ap regle anndan peyi a. Mesye, sa n ap fè a pa bon. M pa nan politik, men fò m di l pa bon, paske m gon mikwo nan men m. Ebyen rapidman, medam mesye, Ayibobo de Wendyy. Ok, m ap envite nou tande Wendyy, Ayibobo. M vin raple w kiyès ou ye, met pa te chan ti blan kite w. M vin raple w valè w paske m wè l fon ti tan kite w. Ou. kontamine, san w te vene, fòk on ki tèt pike w. Premye pèp nwa k libere, wi se sa k idantite w. M vin raple nou ke nou dwe fyè, ke nou dwe frè. E nou lib, donk se sa nou vle nou dwe fè. N ap soufri lontan men nou pa t travay pou doulè sa. Yo dwe respekte nou, nou te batay pou koulè sa. M vin raple w ke nou se klou e kolon yo se mato. Yo la pou anfonse n, ban n manje kaka pou gato. M vin raple w ke endepandans nou an se pa yon kado. Raple w ke w s on moun tou, koulè po w pa dwe yon fado. Plan revolisyon an fèk trase. Nou pral fè yo respekte dwa nou san tèt kase. Nou di nou. Big up BVG! Met vwa nou ansanm. Youn nan gran animatè. Nou pou n di sètase. Rap kreyòl an Ayiti. BVG Promo. Sa fè lontan n ap plante nou pa jwenn ase fwi. Li lè pou n jwenn se a bouyi nou manje l ase fri. Nou te esklav zansèt yo te goumen pou n pase fri. Kounye a ann kanpe pou nou fè yo fas nou ase fri. Nou k chwazi viv konsa pwoblèm peyi a pa t janm fòt nou. Je nou klè kounye a donk bann vòlè yo p ap jwenn vòt nou. Y ap ranpli pòch yo nou menm lè n grangou n ap rele l aba. Nou p ap pran bèl pawòl lè n fin vote pou n rele aba. Nou di non, nou dwe viv tou donk moun p ap vin prije nou. Non, pa gen ankenn fòkin kolon k ap vin drive nou. Nou di non, lè nou kanpe dèyè l anyen p ap vin rive nou. Non, tè sa se pa nou, pa gen moun k ap vin prive nou. Leve kanpe, mare pwen w, jou revolisyon an rive, so mare ren w. Cho sa wi, Brezil Santa Catalina, nan vil chaje, cho k pi cho. Yon ti Kadilak Brezil wi. Alò frè Kadilak la te gen pou l antre an kontak avèk mwen pou n kapab pwolonje pwomosyon an pou li. M pa gen kontwòl li. An balanse. Si w avè m leve men w. Se te Ayibobo de Wendy, medam mesye, n ap raple w ke show sa a se youn nan gran show ki gen anndan peyi Brezil. Yo di nou souvan djòlè, men nou konn fè l, malgre nou fè anpil tan nou silans, men nou toujou ap panse pou ou. E pou moun ki apèn branche, non pa m se Jean Bart Samuel, Jean Bart Samuel, ou kapab di Samy number one. Mèsi paske nou toujou rete konekte avèk mwen. Mèsi avèk chak grenn zanmi ki toujou tèks mwen, rele m ki di Samy, show a pa ka kraze. Depi w egziste fò w swiv rèv la. Sa te ban m anpil fòs hein. One, two, one, two, ah. Ebyen depi m tande vèsyon sa, konnen ke m nan kay la. Pa bliye share live la, moun Ayiti, moun Paris, Guyane française, Pipo, BVG promo. W ap fè gwo bagay nan Miragwàn. Lè m desann Ayiti, fò n chita n pale wi papa. M panse w t ap rantre Brezil la pou nou te pale, men malerezman, m pa gen kontwòl ou. Lè w gon gran k ap gade w epi k ap tande w, nan premye bagay fò w fyè konsa. Epi nou gen Marno Deroulo ki se yon jèn ayisyen nan São Paulo, li menm ki ap chante an pòtigè, kreyòl tou sa. Mesye sa gon vèsyon, yon bèl mizik li gen pou l met deyò. Apati de 27 mwa sa, n ap ret tann tout bagay yo pou nou fè tout sa nou gen pou nou fè. Paske yo kwè nan talan. Yo di piti, kenbe rèd, kenbe avan. Gade valè moun k ap share live la. Share live la! Muito obrigado, pessoal. Tô muito feliz com vocês. Gade, fè m rive a 100 moun aswè a. 100 moun. Demen swa, m ap ban nou lòt bagay. Epi show sa li menm, li pa gen yon karaktè egzak. Nou rap, nou konpa, nou tout bagay. Se sa fè nou rele show sa. Nou pa vle limite tèt nou. Epi nou vle pale enpe de pwogram ki te fèt isit Brezil. E pwogram Roody Roodboy la. Mesye ki te fè l la rele Bazil Mon Désir Promo. Jan bagay yo te pase a ki pa t twò mal. Se menm mesye sa te arive fè yon lòt pwogram avèk Tony Mix. Alò se moun lakay nou li ye, mesye a li te fè yon lòt pwogram avèk Tony Mix. Ebyen bagay yo pat fin twò byen pase selon sa ke mesye a di nou. Share live lan. Nou pral gen enfòmasyon de tout sa kap pase nan peyi Brezil. Men fòk nou share live lan. Fòk nou rete avèk nou. Ebyen bagay yo pat twò bèl antre mesye a avèk Tony Mix an palan de Bazil, de Mon Désir Promo. Menm jan si ou Paradox te di tou, depi l konn yon pwogram ap fèt nan Brezil, se mesye sa k ap fè l, li p ap kontan, li p ap dakò, paske mesye a mal jere yo. Epi gen anpil lòt jèn pwomotè ki fè anpil bagay, men nou pa pale de yo, paske nou pa gen twòp enfòmasyon. Nou pa vle bay manti. Ebyen Tony Mix li menm te avili pwomotè a, an palan de Bazil, li di misye son fake pwomotè. Mwen menm m t antre an kontak a Bazil, m di Bazil sa k ap pase? Paske nèg fondènèg pou nèg fondènèg, bagay yo pa ka fèt konsa. E deja gen vagabon ki di ke se nèg fondènèg, se yon ekip vagabon yo ye. Bagay la te vrèman deranje m. M di Bazil, pa bliye m son sèl jèn animatè ki anndan Brezil la la, m gen anpil bagay pou m fè. Donk m pa tolere nèg ap di nenpòt bagay, ann wè kòman nou ka ranje. Ebyen l te di ke se kondisyon ke l te gen a Tony Mix ki pa t byen pase. Tony Mix te rete yon pwogram pou l te jwe pou li, li pa t al jwe l. Paske Tony Mix te gen pou l pran avyon Manaus. Aprè l te fin jwe yon dènye pwogram pou Bazil nan Manaus. Ebyen Tony Mix di l pa prale, li mande mesye a pou l vire biyè a pou li São Paulo. Selon sa Bazil di, men e konsa nou pale, nou p ap bay manti. Nou fèk ap vini, nou pa ka detwi tèt nou. E nou renmen tèt nou, en. Men misye di Tony Mix pa gen bagay konsa, depi w pa ka al jwe Manaus pou nou, pa fè anyen ankò. Men Tony Mix te vrèman fache. Tony Mix te fè tout afè l pou kont li, l t ale. Ebyen se tout enfòmasyon sa ke nou genyen. Jiskaprezan nou pa tande Bazil. Tony Mix te gentan avili l nan Facebook la. N ap gade pou n wè si gen yon bagay ki chanje. N ap pote enfòmasyon an pou ou. Men pa bliye share live la. Envite zanmi w gade jèn animatè sa nan peyi Brezil. Ebyen rapidman medam mesye San Limit se youn nan mizik T-Vice te lage nan 3 mizik yo se te Pwomès epi Lage Cha a. Epi m ap envite n tande San Limit. T-Vice, nou chanje karaktè pase nou menm nou inivèsèl e likid nou ye nou pran tout fòm. Cho sa rele cho Samy an depi Brezil, Santa Catalina, vil Chachi. Anvayi m, share live la. Antre nou te toujou gen limit. Jodi a ou deside rann mwen vizit. Chanpàn ap koule nan fènwa gen mizik. Ou di m se zanmi w men jodi a mwen anvi w. Baby oh, you turning me on. No, no, I don't wanna rush, but you turning me on. Baby, oh, you turning me on. No, no, I don't wanna rush, but you turning me on. Mwen pa vle w panse, ke m twò prese. But I want it, I want it, I want it. Ey, fon ti avanse, baby, di m sa w panse. Oh, oh, pou m pa wè jan w anvi m, ou pran pòz w ap gade fim. Baby, oh, you turning me on. No, no, I don't wanna rush, but you turning me on. Baby, oh, you turn. Enfòmasyon T-Vice. Big up tout gran baz. Tout moun ki branche show a. Aswè a, fòk fanm. N ap salye tout jèn pwomotè nan peyi Brezil k ap gade nou la. Mesye fè bagay yo nòmal. Jèn animatè yo, yo pa kab soufri mesye. M di sa l pa bon. Jèn animatè yo, anpil lòt jèn k ap fè efò. Bon gen nèg ki kenbe pi rèd pase. Mesye ba yo espas. Ba yo kote pou yo pase mesye. Epi yo gen anpil djaz k ap fèt nan Brezil la. Mesye ann fè yon bagay. An nou leve fyète ayisyen nan Brezil. Sa fè kèlke jou. Yeah, yeah, yeah. Sa fè kèlke jou, baby. Yeah, yeah, yeah. Sa fè kèlke jou depi m ap tann ou. Sa fè kèlke jou. Yeah, yeah, yeah. Yo te di m ke ou s on fanm ki ka fè mwen fou. Kounya mwen vin ke tout afè w pa vin afè m tou. Gade kijan ou ipnotize m e ou fè mwen flou. Yo di s on tizè ou ye. Je sais pas le Sa fè kèlke jou. Yeah, yeah, yeah. Sa fè kèlke jou, baby. Yeah, yeah, yeah. Sa fè kèlke jou depi m ap tann ou. Sa fè kèlke jou depi m ap tann ou. Koupe solo a sèk epi lage gita. Jan m ap gade w la, konsa m ta manje w la. Brase l, brase l, brase l nòmal. Yeah, yeah, yeah. Oh, you turning me on. No, no, I don't wanna rush, but you turning me on. Baby, oh, you turning me on. Turning me on, turning me on. Turn the lights off. Très bien, très bien. Et merci, c'était Sans Limite de T-Vice, mesdames, messieurs, avec la voix de Roberto. Et déjà 11 heures exactement dans tout studio nou la. An fèt, nou konnen. Pou moun ki apèn branche, se Show Samy. Pa bliye share live lan pou nou, silvouplè. Mèsi paske ou toujou rete konekte avèk nou. Donk, jan ke nou di a, mesye, jèn animatè yo, jèn talan yo, on egzanp tankou mwen menm, nou bezwen sipò nou nan Brezil, mesye. Gen anpil moun k ap fè bagay serye, an nou fè on lòt bagay. Mwen menm m pa gen pwoblèm ak pèsòn. S on jèn talan m ye, on jèn talan tankou m, nou kapab bay bourad. Gen lòt jèn animatè m konn ap gade nan Facebook la. M p ap site non kiyès. Men mesye yo kenbe rèd. Y ap viv Brezil mesye. N ap fè pwogram. N ap fè yon ekip anbyans. Mete jèn yo an valè. Demen se nou k pral Guy Wewe. E nou k ka depase Carel Pèt menm. Men fòk nou ankadre nou. N ap fè efò deja nou konnen se pa yon bagay ki fasil pou jwenn yon radyo isit. Se pa yon asosyasyon ayisyen ki ta òganize, ki ta fè yon radyo. Ebyen, yon jèn ta chwazi fè menm jan avèk mwen. Achte tout ti sa l kapab fè yon estidyo. Nou merite valè. Nou jis bezwen sipò nou. Jis chèche jwenn avèk nou, ankadre nou, fè nou jwenn sa ke nou merite. Mwen menm m p ap fè pwomosyon pou pèsòn, men m konnen gen anpil jèn m konn swiv, menm lè m pa live, m toujou ap gade moun k ap fè bagay serye anndan peyi an mesye. N ap fè pwogram, n ap deplase anpil atis. Pandansetan nou p ap chèche jèn animatè, jèn moun ki ka fè pwomosyon pou nou, pou pale de pwogram nan. Lè konsa nou pèdi kòb la. Anpil pwogram ki fèt Brezil, lajan pèdi. Sa Mick di l. Sa Mick di l. Anpil pwogram ki fèt isit Brezil, lajan pa fèt. Pwomotè yo pa antre. Paske pwomosyon n ap fè nan WhatsApp la pa sifi mesye. Fò n konn sa. Gade yon jèn. Jodi a m balanse. Si chak jou m gon pòsyon ki pwomosyon, ki bagay m ap pote pou moun yo, asireman ke n ap jwenn plis moun ap swiv nou. Men mesye ann ba nou chans. Majorite, 80 pousan pwogram ki fèt nan peyi a la nan Brezil, li pa reyisi byen. Sa Mick di. Serye. Paske mesye yo pa fè pwomosyon reyèlman. Lè w pase yon mesaj nan WhatsApp, li pa rive sou tout moun yo mesye. Chèche jèn yo, mete yo sou ling nan. Gen nèg ki ka fè l. Nou pa ka pwomotè, epi nan WhatsApp sèlman n ap lanse mesaj la. Li pa bon mesye. Ankadre jèn yo. An nou fè yon komite. An nou fè yon bagay serye. Menm jan m gentan konnen gen yon ekip djaz konpa k ap fèt nan Brezil la. Malgre yo pa adrese m, men m konnen. Menm gen moun anndan djaz yo k ap di sa, men sa k ap fèt. M di poze, m fè yon poze. M ap retounen. Paske fò gen kontwòl mache a. Serye, paske pwogram nan, kisa l ye? Se chèche fè pwomosyon, se bay moun ki ka fè pwomosyon pou nou pale de pwogram nan. Pa egzanp, yon nèg w ap fè yon pwogram, ou deplase, ou di ke, pa egzanp, gen youn nan pwomotè ki te di m ke depi atis lan pataje l sou paj li, di l ap Brezil, se fini. Se pa vre. Nou pa ba moun respè, mesye. Sèl mwen menm kote m ye a, m ka vin a yon kenzèn jèn gason nan pwogram nou. Nou pa bay respè. Ou konprann? Sa vle di mesye, lè nou bay jèn yo espas pou yo pase, fò nou fè yon bagay. Ou konprann? Si m vin avèk 15 nèg nan yon pwogram pou pi piti, epi m ap fè pwomosyon pou ou, epi lejou ou lanse m mesaj la, di tout bagay. 80 pousan pwogram ki fèt Brezil pa reyisi. Roody Roodboy ki se yon gran atis, nan sal la pa t gen 1000 moun. Nan tout sal yo. Mwen menm m te swiv. M te la mesye. Poukisa hein? Lè nou envesti yon kòb, fò nou chèche mwayen pou nou antre l. Bay jèn k ap fè sa ki bon espas pou yo sòti kòb yo. Mesye, pa egzanp, yon nèg w ap deplase Roody Roodboy ki yon nèg ki jwe chè nan moman la, epi ou pa chèche yon jèn, ou pa chèche moun ki nan Facebook la, ki sou entènèt la, ki nan radyo pou fè pwomosyon pou Roody, depi Roody pataje l pa egzanp, ou di se mesaj la pa pase, li pa vre. Mesye fò n bay respè a ok. Donk pou moun ki apèn branche yo, jan nou di a, nou se jèn anbasadè a nan peyi Brezil. E si w ta renmen antre an kontak avèk mwen, ou kapab tape 49 98 28 10 31 pou antre an kontak avèk mwen. E mesye, ou konprann? Donk se sèlman rantre an kontak avèk mwen pou nou pale. Epi lòt ti animatè yo ranje kò nou. M pral gen pwomo m pral gen sponsor ranje kò nou mesye. Epi Mak Lakay se youn nan gran konpayi ayisyen k ap vann mayo ayisyen orijinal avèk bon tisi. N ap jwenn an gwo e an detay nan men Samy mwa desanm nan. Mak Lakay. Ok. Jan ke nou di la, Mak Lakay si w ta bezwen gen mayo sa, Jimmy Design k ap viv nan peyi Chili. Mesye sa ki vin avèk pwojè a. Aktyèlman la se youn nan mayo k ap mennen, tout moun k ap tcheke m, Samy, Samy, m bezwen mayo. Turn me on, turn me on. Cho sa mi. Depi Brezil. Ebyen rapidman, medam, mesye, m ap envite nou tande avèk mwen. Sanwont, la formation Relax. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Chante! Hug me, kiss and caress me. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Trè difisil, defwa l ka fè w kriye, fè w wè lavi sa pa gen sans, menm fè w pèdi tout bon sans. Defwa w renmen yon moun, men lanmou twò piti pou li. Whatever solisyon, tout sa w fè pa bon nan je li. Defwa lanmou trè enbesil, defwa l ka fè w kriye, fè w wè lavi sa pa gen sans, menm fè w pèdi tout bon sans. Defwa w renmen yon moun, men lanmou twò piti pou li. Whatever solisyon, tout sa w fè pa bon nan je li. Se mwen ki toujou atache, men lanmou pa janm dire. Yon ti moman, ou ka wè m ap souri, men pita mwen pral kriye. Malgre sa w fè, I wanna be alone. I'm crazy for you. Men m ap reziste, paske lanmou fè san bokou. Defwa w bay tèt ou san mezi, ou bliye sousi lavi. Tout sekrè nan kè w se pou li. Te gentan menm trase avni. La formation Relax, big up Maxi Cadet, Jean-Baptiste. Whatever solisyon, tout sa w fè pa bon nan je li. Se mwen ki toujou atache, men lanmou pa janm dire. Yon ti moman, ou ka wè m ap souri, men pita mwen pral kriye. Malgre sa w fè, I wanna be in love, I'm crazy for you. Men m ap reziste, paske lanmou fè san bokou. Lanmou fè san. Lanmou fè san. Lanmou fè san. Relax. Men fò w ka konprann, se ou vle. Derefize pati ou, se ou vle. Paske chak jou, mwen lapriyè, m rele Bondye. An verite, se ou vle. La formation Relax. Se ou vle. Cho Samy, depi Brezil. Prezidan Laurent. Nou rebak wi la. Lanmou an mwen san wont, wi. San santiman. Woy! Cho pi cho a, avèk l'homme qui fait la différence. Modpas la, eh? Sèl jèn animatè k pi diferan nan Brezil la. Apre sa, pa gen lòt. Men fò w ka konprann, se ou vle. Derefize pati ou, se ou vle. Paske chak jou, mwen lapriyè, m rele Bondye.. Se Sanwont avèk la fòmasyon Relax, medam, mesye. E ou menm ki apèn branche show a, n ap raple w ke ou branche show Samy an depi Brezil. Nan peyi Brezil, se konsa nou fè bagay yo. Ou menm ki ta renmen rantre an kontak avèk Samy, ekri, nou kapab rantre an kontak avèk nou nan 49 98 28 10 31. 49 49 98 10 31. Ok, 49 98 28 10 31, se sa. Fò m te rankontre w pou kè m te bat fò. Se pa dat m ap mande. Sa se Wendy, m aprann. Fò m te player pou montre m ke m pat fò. Fò m te gen yon ex pou m konn kèk bagay m pa fò. E fò m te damou w pou m wè m potko janm renmen. Fò te fè m swiv ou pou m wè m potko janm mennen. Ou fè m reyalize ke ankenn fanm pa t janm renmen m. Fò n te viv ansanm pou m wè m potko janm renmen m. Kè m te gen plas pou lòt ki fè l vin. Share live la silvouplè. Vin sansib lòt yo te fè l vin. Piske anbasadè a ateri, hein. Tripotay e nan lòt moun ki di. Fò m te traka pou te. Salutations à Guison. Ede pou te bon. Delvy. M pa t kapab, yeah. Ou te fè m chante plis lanmou ke Lara Fabian. E fò m te neglije w pou m wè jan w chè pou mwen. Fò w pa t la ankò pou m wè jan w fè pou mwen. Fò m te deside kanpe pou m te wè m nan yon kous. E fò m t al goute yon lòt fanm pou m te wè jan w dous. Fò w te twonpe m pou m te kite w pou m wè se mwen ki te pi kon. E fò m t al pou yon lòt pou m wè se ou k te pi bon. Men fò sa te rive pou m te aprann tout moun ka fè erè. Relasyon pa janm senp, tolerans ka fè l meyè. Petèt li te fè m mal, men w te merite padon. Moun pa m nan se mwen k pou kreye l, se nou tout ki pa bon. M aprann. Chak eksperyans kapab aprann ou yon bagay diferan. Alafen m reyalize m ap tounen ankò. Sa fè 10 an m ap priye men m pa janm jwenn yon bon. Chak lè m ouvè kè m, resevwa yon plon. Yo fini avè m, yo tout sakrifye l. Si chak lè ou renmen ou toujou blese, sonje mwen la jodi a se nou k pou jere. Si ou gen yon moun ki vle viv, kenbe men, pa kite l, pa kite l. Yo, moun pa w la pa lwen, moun pa w la devan je w la, dèfwa fò w ka padone, fèmen je w sou sa k deranje w la, ap toujou gen plizyè chay. Ou p ap pote w sèl, moun pa w la p ap janm jan w vle l la, li p ap sot nan syèl. Just aplike prensip la e w ap wè lavi bèl. Tèt ansanm jere relasyon n menm lè l pa fin bèl. Koz w ap toujou kite on moun ki twonpe w pou al rekòmanse a on lòt ki ta on moun ki te kite l paske l pa t fidèl. Alafen m reyalize m ap tounen. Sa fè 10 an m ap priye men m pa janm jwenn yon bon. Chak lè m ouvè kè m, resevwa yon plon. Yeah! Show Samy. Yeah! Ok, jan ke nou di l la, show sa li menm w ap jwenn nou chak wikenn sou menm paj la. Ou menm ki poko fè sa, si w ta wè show Samy an, yon paj konsa avèk foto m pase anfas ou, pa bliye like paj la, abòne. Ok, jan ke nou di l la, show sa youn nan pi gwo show ki gen anndan peyi a la. Pa bliye share live lan pou nou silvouplè. Desalin Abou, sa k ap fèt? Share live la. Alò m gen yon ti enfòmasyon tou piti. Alò l pa Kadilak li menm deja nan São Paulo. Si w ta yon pwomotè, ou ta renmen rantre an kontak avèk Kadilak, pwofite moman sa pou l jwe pou ou. Mesye a fè plis ke yon mwa isit. Kèlkeswa jèn pwomotè k ap fè yon bagay serye nan vil la, rantre an kontak avèk nou. Paske mache a pral pran, nou pral pran mache a ok. Pandan ke m retounen la, m vrèman fache paske gen anpil moun ki ap soufri de absans mwen. Donk anfèt, n ap di w, si w ta renmen biznis ou byen mache, pa bliye rantre an kontak avèk Samy. Mesye k ap fè pwogram yo, pou pwogram nou byen pase, fòk nou fè bagay yo byen. Share live la! Konbyen moun ki pou kont yo la? Rapidman, medam, mesye, m ap envite nou tande kreyòl la avèk la vwa de Ti Joe Zeni, Mwen pou kò m, trè rapidman, hein. Chante! Enjoy kreyòl la, share live la. Deja 11 è pase de 18 bòn minit nan tout radyo a la. On ti gade lavi m o kotidyen, mwa wè m trè byen. Souri o lèv tou lè maten. Mwen pou kò m. Dèfwa pou tout jounen. E poutan, mwen konn santi m mizerab. Gon vid nan kè mwen, manke yon bagay. Mwen pou kò m kontan lavi mwen pa gen dram. Mwen pou kò m, mwen fyè e m ap viv li jan pa m. Mwen pou kò m, paske mwen fè li vre fò ri a m. Men m santi mwen toumante, je n'ai personne à qui parler. Mwen toujou ap fè konparezon ak lòt relasyon mwen. Yon vrè konpilasyon de tò e de rezon. Anpil fwa, mwen te pèdi pou m genyen. Men anven, mwen pou rate alafen. Mwen pou kò m. Kontan lavi mwen pa gen dram. Mwen pou kò m. Mwen fyè e m ap viv li jan pa m. Mwen pou kò m. Paske mwen fè li vre fò ri a m. Men m santi mwen toumante. Konbyen moun k ap kriye la pou kont yo? M pa kwè gen anba live la. Kreyòl la. Ay, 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 ay. Ala de mizè lè w pou kò w. Sèl ou konn sa w santi lè w pou kò w. Fè sanblan ke tout va bien et qu'on n'a besoin de rien. Sourire. Cho Samy depi Brezil, Santa Catarina. Se sentir bien. Show sa pral pran tout Brezil la paske nou pral bay tout enfòmasyon ki gen nan peyi a. Nou gen pou nou pale de djaz k ap fèt nan Brezil yo e kilè y ap pèfòme. Epi tout di tout lòt animatè yo met kò yo sou kote. Anbasadè a ateri. Piske se nou k anbasadè a e nou k bagay la e nou k pakèt afè a. Epi si w se yon jèn atis nan Brezil la, pa neglije antre an kontak avè m. M pral fè yon show sèlman pou jèn atis Brezil. Fò nou pwomot yo, fò nou fè pwomosyon pou yo. Share live la. Mwen pou kòm. M pa konn chante. Piti a pa gen talan sa. Nou gen bèl vokal pou anime men n pa konn chante. L'homme qui fait la différence, hein. On passe la moitié de sa vie à tendre ce qu'on aimera et l'autre moitié à quitter ce qu'on aime. Ce qui compte, ce ne sont pas les années qu'il y a eu dans la vie, c'est la vie qu'il y a eu dans les années. Mieux vaut souffrir d'avoir aimé. Ok, mwen pou kòm de Kreyòl. Jan ke nou di an, show sa, nou pral ateri. Alò, lè n di nou pral ateri, nou pral fè yon lòt bagay anndan peyi a. Nou pral meyè animatè ki gen anndan Brezil la la. Men depi aswè a, depi aswè a, nòmalman, fò n kòmanse sipòte m. Share live lan. A pati de demen swa, m espere ke m ap gen yon santèn de pèsòn ki ap swiv mwen. Paske m bezwen youn nan jèn animatè ki gen plis moun k ap swiv li. Ok, pa bliye ke non an se Jean Paul Samuel, l'homme qui fait la différence. Samy bèl vokal, anbasadè. Yo pa vle dakò. Labib te gentan di sa. Tout nèg ki pot non Samuel yo, yo gon bagay serye pou yo fè sou tè sa. Menm jan ke nou pral bay tout bòn enfòmasyon ki genyen nan zafè kiltirèl nan peyi Brezil, ebyen se konsa ke nou pral kenbe rèd nan zafè kiltirèl la, ebyen nou pral, nou pap ba w manti, tout djaz, tout bèl ekip k ap fè efò nan Brezil la, m pap ba w manti, mwen pral pale de yo. Ok, nou pral pale de mesye sa yo paske nou gentan gen feedback ke gen anpil djaz isi, anpil jèn atis. Pa bliye m di ke m pral fè yon show spesyal pou tout jèn atis nan Brezil yo. Epi m bezwen, mesye dirijan yo, moun ki gen, ki gen, kòman m te ka di sa, pwomotè yo, staff pwomotè yo, en. Mesye ann fè yon lòt bagay. Kilti ayisyèn nan bezwen yon lòt vizaj nan peyi Brezil. Ann sispann fè bagay fanmi. Bay moun ki merite plas la, bay plas la. Sa k pou Seza, ba l Seza l, en. Ba Seza l. M tèlman santi m ap pale avè nou ak fyète. M ka menm di tenten. Epi cho sa l rele cho Samy an. Li fèt nan peyi Brezil chak wikenn, se konsa n ap toujou pote anbyans lan pou ou. Epi tou n ap ba w tout enfòmasyon sou djaz ki gen pou antre nan Brezil la, tout gwoup ki gen pou jwe, pwogram ki gen pou fèt. Men mesye sèlman nou bezwen respè avèk pwomotè yo. Paske bagay la pa ka fèt sèlman nan WhatsApp. M swete Bazil repran fòm kò w. Se nèg fondè nèg pou nèg fondè nèg, nou gen bagay pou nou fè. Mèsi avèk Dadimi, Simon Jean Robert, tout moun ki kòmante anba live la, m wè nou. Bon, m pral chanje bagay la la. Te ban nou yon Tropicana. Share live la. M pral fè yon lòt bagay. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Chante! Hug me, kiss and caress me. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Ah. Share live la, silvouplè. Sami in the house. Déjà 11 heures passées de 27 bonnes minutes dans tous nos studios, mesdames, messieurs. Presque la fin. M bay respè ak tout ekip k ap swiv mwen la. Nèg Chili yo, Guyane française, Mesye Manarous, Mesye Porto Alegre. Share live lan pou ankouraje travay la. Jèn nan bezwen sa. Yes, jan ke nou wè a, e se toujou show Sami an. Ki Tropicana nou ta renmen swiv aswè a avèk mwen? Rapidman, gason djèdjè de Tropicana d'Haïti, mesdames, messieurs. Se konsa nou pati. Share live la, silvouplè. Prèske la fin. Sa fè anpil ane depi m ap siveye w. Pou m di w tout sa k nan kè m. Lapli mouye m, solèy seche m. Anvi pale avè w. Gason djèdjè de Tropicana d'Haïti, mesdames, messieurs, nan show Sami an ce soir. Alò, jodi a nou vrèman kontan avèk ou aswè a, piske nou rebak sou antèn nan. Espere ke demen swa n ap gen plis moun. Ban m yon ti chans pou m sa eksprime. Share live la. Alò, padon, se Septentrional. Nou va eskize m, hein. Septan, hein. Bouch mwen p ap pale, kè m ap dechire. Pa konn kouman pou m di w ke mwen damou. San m pa di w yon mo, lanmou m ap ogmante. Mwen bèl kèkè, yo rele m gason djèdjè. An nou ay! Ti Manno! Gason djèdjè de Septentrional, mesdames, messieurs. Share live la, share live la. Yo kanpe devan m tout pawòl yo ale. Bon, ou deplase tout pawòl yo fini. Tanpri ti cheri m ban mwen yon ti chans. Konsa konsa m a soulaje. Gason djèdjè, ala moun pale. Gason djèdjè. Gason djèdjè, ala moun pale. Si m te konn chante, m t ap pi bo ti gason. Malerezman, hein. Tout pawòl yo pale. Bon, ou deplase tout pawòl yo fini. Tanpri ti cheri w a ban mwen yon ti chans. Konsa konsa m a soulaje. Gason djèdjè, djèdjè, ala moun pale. Gason djèdjè, ala moun pale. Woy, chouk, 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 se yon ti espas. Djadja sot nan yo. Opa, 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 opa. Chouk, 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 se yon ti espas. Maurice! Chouk, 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 se. Alo, Yvon. Chouk, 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 se. Alo, Woodline, men konpa. Septentrional nan show sa, wi, hein. Vendredi 23 novembre 2018, avec la voix de Jean-Bart Samuel au micro d'or. De même sur la table de contrôle, hein. L'homme qui fait la différence. Gason Djèdjè. Rendez-vous chaque vendredi, samedi aussi. Salutations à Fredly, un grand artiste, hein? Bèl atis. Ay, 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 ay. Nou rebak wi la. Epi tout lòt ti animatè nan Brezil yo, mete kò nou sou kote, ba anbasadè a pase, hein. Samy anbasadè, anbasadè la jeunesse au Brésil, hein. Sèl animatè k nan stil pa l. Alo Stanley, ta renmen wè tout djèdjè ki nan sal la, tout djèdjè ki la a, pou m wè men yo konsa, tout djèdjè yo, tout djèdjè ki nan sal la. Oh, oh, oh. Fredly, Fredly, nou tounen wi la, nou pral fè anpil bagay wi. N ap pale nan WhatsApp, ok zanmi m. Nou pral fè anpil bagay. Alo Simono! Share live lan pou nou silvouplè. Thank you. Woy! Dirijan! Fè bagay pitit. Pou nou ret la, wout la pa fasil, men nou la pi rèd. Si w ta renmen wè nou chak wikenn pou nou pot anbyans lan pou ou, pa bliye share live lan. Epi ou kapab ekri nou nan 98 28 10 31. Paske nou retounen, nou bezwen sipò chak grenn moun k ap gade nou la. Randevou a chak vandredi swa, samdi swa, dimanch swa. Se konsa n ap fè l. Epi rele m anbasadè. Si w renmen sa k ap fèt la, ekri anbasadè anba live la. Gen gwo atis k ap gade m la, Fredly. Bon bagay. Filou! Share live la tounen! Se sa k pou ankouraje animatè. Salutations à PDG Hugues Castor depuis Guyane française. Kòmandan Konbay. Johnny. depi Chili. Nou gen moun atravè lemond k ap gade nou la. Cindy Mial. Duvens, w ap fè dezòd. Pa bliye share live la epi randevou a chak wikenn. N ap ban nou 3 jou. Fò nou ankouraje, fò m moute avèk 100 moun nan. Tan pou mwa sa fini. Montréal, Canada! Ou konprann nou se moun! Wocho! Alo Pierrot! Men djasko! M salye tout blòdè resan Porto Alegre, Manaus, Manaus, Curitiba, kòman nou ye? Atravè le Brezil. Sa se gason djèdjè li ye. Èske n ta renmen wè m? Si nou ta toujou renmen wè m, leve dwèt nou anba live la. M ap fè tout meyè de mwen menm pou m toujou live, pou m toujou pot anbyans lan pou ou. Non an se Samy Ambassadeur a, l'homme qui fait la différence au micro d'or. Li gon vokal mechan. Ou pa wè piti a non. Timoun wi li ye. Timoun. Men vokal la mechan. Yo pral di m djòlè. Yo pap wè lòt nèg yo. Yon djaz dous. Si n kontan tout moun konsa, leve anlè konsa. Si n kontan wè djaz la, leve men anlè konsa. Tout moun konsa, tout moun konsa. Pa wè, pa wè, pa wè, pa wè, pa wè. Nou pral fout ti bri nan kay la. Si n kontan rale anmwe. Oh cheri, si n kontan rale anmwe. One more time, tout moun konsa. Tout moun konsa. Tout moun konsa. Moun Chapeco, leve men nou, leve men nou. Fanatik. Woy. Fanatik septan. Fanatik Samy. Fanatik septan. Nos amis les internautes, merci infiniment pour votre fidélité. Mwen gen anpil moun la ki gentan di, piti sa nou pral fè l meyè animatè k nan Brezil la. Gade valè moun ki kontan. Gason pa bezwen pil lajan pou gon bèl fanm. Fi arsèn pa bezwen milyonè pou l gen madanm li. Ti lou pa bezwen bo gason pou l gon bèl fanm. Ti manno pa bezwen bon jènjan pou l gen madanm li. Bon Dani osi ki gen bèl madanm li. Mwen Titito ki gen bèl madanm li. Miradèl Joseph ki. Anpil fwa gen anpil moun ki nan pi bon plas pase w men ki pa pi bon pase w. Gade yon jèn animatè k ap soufri nan Brezil hein. Mesye ann fè yon lòt bagay. Pwomotè yo, jèn djaz yo, vin nou met tèt ansanm pou n fè yon lòt bagay mesye. M salye tout moun Chili, moun Paris. Woy, woy, lè l pral fini an l pi bon. Gade yon cho. Gade valè moun ki t ap soufri sou konsyans mwen. Nou t anvi wè m. Mèsi hein. Jèn animatè p ap mouri pòv, men n bezwen prezans nou hein. Frero Billy, Madam Billy kòman nou ye? Brezil lakay ou, Santa Catarina, moun chachi. Ba animatè a pase, ba anbasadè a pase, mezanmi. Gade moun k ap gade atravè lemond. Yo di show sa pi gwo show nan Brezil. Randevwa pou 2020. Konekte bonè, pataje live la, fè m pase avèk 100 moun demen swa, epi m ap ban nou pi bon bagay nan Brezil. Epi rele m anbasadè a, l'homme qui fait la différence. Se Septentrional, gason djèdjè, medam, mesye. Mano Deroulo, fè efò, fè bagay yo rapid zanmi. Se mwen menm m pral fè yon lòt bagay avèk tout jèn atis ki nan peyi Brezil la. Menm jan ak Big Nose, tout mesye ki gen mizik k ap sòti, voye yo ban mwen. M pral fè yon show espesyal pou nou. M pral pale avèk nou. Sa k pi pre m yo, m ap envite nou vin nan studio a pou entèvyou. Se m pral pi gwo animatè k gen anndan peyi a. Epi m di l m siyen dèyè l, paske m gentan anbasadè a deja. Sa e lafwa k ap pale la. E pou jwenn lafwa, fò w kwè nan Bondye. Kèlkeswa sa w ap fè, pa janm dekouraje. Paske gen anpil moun ki konn nan meyè plas pase w, men yo pa pi bon pase w. Travay pou yo wè w. Demen 10 è, 10 è show ap balanse. Gad valè mesye, gad valè jèn animatè ki gentan sou tansyon. Mesye nou pa bezwen pè. Sèlman m ap pran plas pa m nan. M pa vin pran plas pèsòn. M mache avèk chèz mwen. Si nou p ap fè travay nou byen, ranje kò nou, ranje kò nou, ranje kò nou. Anbasadè a ateri. Big up Billy! Byen jwe! Yes, sir. Se te Gason Djèdjè, le septentrional, mesdames, messieurs. N ap raple w ankò yon fwa, pou pi gwo antèn nan, antèn peyi a, pi gwo chèn nan, pi gwo animatè, piti k djòl anpil la. Chante! L'homme qui fait la différence, hein. Gen moun ki di, gade, ba piti k ap fè animasyon, non. Mesye, bagay la se pa kò fizik la li ye. Se sa k nan tèt la epi talan an. E sa Bondye ba ou a. So, m trè kontan paske m te avèk nou aswè a. M ap raple nou ankò yon fwa, non pa m se Jean Paul Samuel, yon jèn ayisyen k ap viv nan peyi Brezil, Santa Catarina, yon jèn animatè, yon jèn ki travay anpil. Malgre sou chemen mwen jwenn anpil difikilte, dèfwa m dekouraje, dèfwa m pèdi fòs, men m p ap ban nou manti, m fèt tou animatè. M potko menm al lekòl menm. M fèt tou atis. Tout bagay yo m. Depi w pale de atis, sèlman m pa konn chante. Epi mèsi paske nou toujou konekte avèk mwen. Randevwa pou demen swa a 10 è. 10 è. Epi tout jèn atis k ap viv nan peyi Brezil, kontakte m nan 49 98 28 10 31. M ap repran pou nou ankò, 49 98 28 10 31. Se konsa pou nou antre an kontak avèk mwen pou nou pale. Ok? Donk, m panse ke nou gen anpil bagay pou nou fè. E jèn kore jèn, ou se yon jèn atis, ou se yon jèn animatè, ou ta renmen pale avè m, menm jan m wè gentan gen anpil moun la ki gentan kòmanse antre an kontak avèk Samy pou yo pale de biznis. M ap viv Brezil, Santa Catarina, vil Xaxim. Mwen kòmanse show sa depi an 2017 la. Difikilte fè nou kanpe, men nou toujou gen materyèl, nou fè efò, nou gen ti sa nou kapab. N ap pwolonje, kounye a la travay la, li rete nan men sponsor yo. Avèk mesye, m raple nou sa ankò, jèn pwomotè Brezil yo, ann bay jèn yo respè a. So, m son jèn, m ap bay tout enèji m, m ap envesti tout sa m genyen nan sa m renmen, men nou bezwen sipò nou. Ou menm k ap gade m la kòm yon jèn gason, yon jèn talan, pataje. Envite zanmi w gade, di gon jèn piti k ap vin la, ki pral mechan, ki pral bay anpil lòt moun leson. Merci d'être avec nous pour ce soir, mesdames, messieurs. Rendez-vous pour demain soir, 10 heures. Pa bliye youn di lòt, jèn animatè, jèn anbasadè, piti k fè diferans la, piti k djòlè anpil la, gen bèl vokal la. Lè w gade jenòm nan, gade li, ti bagay. Men vokal la mechan. Rendez-vous pour demain soir. Samy anbasadè a, l'homme qui fait la différence, ki te nan mikwo a, ki t ap pote show a pou nou. Pa bliye share live la, envite zanmi w epi rantre an kontak avèk nou nan 49 98 28 10 31. Merci. Rendez-vous pour demain soir. Ciao, ciao. Hug me, hug me, kiss and caress me. Ah.